Bonswa, ou branche Info 9, se emisyon Chita Tande Nouvèl sa ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo, kèlkeswa kote w branche, nou di w byenvini sou kanal enfòmasyon san fos kote a. Oditè, telespektatè, chè entènot, ebyen, sitiyasyon ensekirite a, li kontinye ap fè pale de li nan peyi Dayiti. Ebyen, kote w konnen li, nan semèn nan la genyen 2 gwo atak ame ki te fèt nan zòn Dèlma 2, nan zòn Chansrèl, zòn Pon Wouj. Te genyen tou atak ame ki te fèt anndan Site Solèy, kote, ebyen, te genyen plizyè moun ki mouri avèk plizyè kay ki boule. Ebyen, fò n di ou, atak sa yo, ebyen, kesyon sa a, li rive, jisteman, nouvèl la rive nan Kongrè ameriken an. Ebyen, sa ki fè genyen, akoz nouvèl sa a ki rive nan Kongrè ameriken an, genyen depite Maxime Waters, ki li menm li se prezidan komite sèvis finansye nan Chanm Reprezantan ameriken an nan peyi Etazini. Ebyen, li voye yon lèt bay anbasadè ameriken an nan peyi Dayiti, Madam Michelle J. Sison, ebyen, pou l mande l, pou l egzòte l, ebyen, pou l anpeche Ayiti tonbe nan yon kriz pwofond, yon kriz, yon kawo epi yon vyolans entèminab ki p ap pran fen, daprè sa Congressman Maxime Waters ekri a anbasadè ameriken nan peyi Dayiti a, Madam Michelle Sison. Depite Maxime Waters ekri anbasadè ameriken an nan peyi Dayiti, Madam Sison, lèt sa a, ebyen, aprè l te fin resevwa yon pakèt enfòmasyon, ebyen, ki ta fè l kwè genyen yon eskadwon lanmò ki genyen nan tèt li, ebyen, yon sèten Jimmy Cherizier Cherizier ki genyen non vanyan l Babikyou, ki ap fè yon seri atak vyolan nan plizyè katye nan popilè nan Pòtoprens, semèn pase a, ki te fèt semèn pase a, epi avèk sipò Lapolis Nasyonal Dayiti, daprè sa Maxime Waters fè konnen. Li di fas avèk aksyon kriminèl sa yo ki fèt nan plizyè katye nan Pòtoprens, katye popilè nan Pòtoprens semèn pase a, ebyen Congressman, Congresswoman Maxime Waters egzòte anbasadè ameriken ann Ayiti a, Madam Michelle J. Sison, ebyen pou l kapab itilize bon jan epi avèk gwo eksperyans li di li genyen nan peyi Dayiti, pou l kapab anpeche peyi a tonbe nan yon espiral kawo avèk vyolans ki p ap fini, daprè sa l fè konnen. Nan lèt sa a, ebyen, depite Waters raple diplomat ameriken an ann Ayiti, ebyen, Michelle J. Sison, li se reprezant, alò, se responsabilite l kòm anbasadè peyi Dayiti, dizon Etazini isit nan peyi Dayiti, ebyen pou l devlope bon jan relasyon ant Etazini avèk peyi, ebyen l ap travay la kòm diplomat. Donk li fè konnen se wòl tout diplomat. E li ajoute pou l di, Waters ajoute pou l di, dizon li fè Madam Sison sonje, ebyen te genyen yon gwo evenman ki te rive nan peyi Dayiti ki te twoublan anpil, ki te rive pa genyen twò lontan, epi ki te, dizon, ki pa t klè ditou, ki te rive sa genyen yon ti bout tan nan peyi Dayiti. Depite Waters di, ebyen li twouble anpil pa yon seri enfòmasyon li resevwa e ki fè kwè genyen yon eskadwon lanmò epi ki genyen nan tèt li Jimmy Cherizier alyas Babikyou ki te akonpaye avèk 3 cha, 3 cha blende nan lapolis la, 3 machin blende ki sèvi pou transpò, alò lapolis la genyen ki sèvi pou transpòte ajan polisye yo. Ebyen, 3 cha blende sa yo ki te genyen ladan yo lapolis, ki te akonpaye de Jimmy Cherizier, ebyen te rantre, te anvayi Site Solèy madi pase a kote yo te boule plizyè kay avèk touye plizyè moun nan popilasyon anndan Site Solèy la. Depite Waters ebyen kontinye pou l di, vyolan atak sa yo vini aprè te genyen. plizyè lòt gwo atak vyolan ki te fèt nan plizyè katye pòv nan Pòtoprens tankou Tokyo, Dèlma avèk Pon Wouj pandan 2 dènye jou yo kote te genyen yon seri polisye ki te mare sosis yo, alò ki mare sosis yo avèk Jimmy Cherizier, kote polisye sa yo, ebyen, te kanpe epi ap gade kay ki t ap boule, moun ki t ap mouri lè atak la te fèt nan zòn Ba Dèlma a. Nan kan sa a, ebyen, polisye sa yo te rete ak bra yo kwaze san yo pa t fè anyen pou te pote sekou bay popilasyon an. Depite Maxime Waters rapousuiv pou l di, si enfòmasyon sa yo ta vre, e sa reprezante yon gwo epi ak yon pakèt eskandal vyolans ki bay anpil soufrans e ki genyen motivasyon politik ki fèt kont popilasyon ayisyèn nan, daprè sa depite Maxime Waters ekri nan lèt sa a, ebyen li voye bay anbasadè ameriken an nan peyi Dayiti, madam Michelle Sison. Congresswoman nan e Waters ebyen raple nan lèt sa a tou, si rapò sa yo ebyen ta verifye, move aksyon sa yo reprezante yon seri atak vyolan ki kontinye fèt e ki te fèt deja kont abitan nan yon seri katye pòv nan Pòtoprens ki te kòmanse sa genyen 2 lane de sa. Donk se de aksyon ki te fèt deja, ki te kòmanse fèt sou plizyè katye popilè e sa genyen 2 ane de sa, daprè depite Maxime ki rapousuiv pou l di li fè konnen e dizon li fè anbasadè Sison e konnen nan mwa avril e 2019 la, ebyen li te nan tèt yon delegasyon ki te vizite peyi Dayiti, kote li te rankontre avèk madam Sison ki se anbasadè ameriken an ann Ayiti, li raple l sa, e li di nan menm okazyon sa a, ebyen li te pwofite rankontre avèk plizyè abitan ki nan Lasalin, moun ki rete nan Lasalin ak nan zanviwon Lasalin yo, kote abitan sa yo te temwaye bay li menm Maxime Waters, kote li te di, yo te di moun nan popilasyon an fè konnen, ebyen, e te eksplike kijan aksyon kriminèl sa yo te pwodui nan katye Lasalin kote genyen anpil moun ki te mouri nan mwa novanm 2018 la. Donk, Maxime Waters di, ebyen abitan yo fè konnen sa yo genyen ki pi rèd se ke yo genyen gwo kè kase lè yo wè menm moun sa yo ebyen ki te komèt aksyon sa yo men toujou ap taye banda nan lari a, yo pa janm reponn kesyon lajistis. Donk, li di, e sila yo ki pa t mouri nan seri atak kriminèl sa yo, ebyen fè konnen yo genyen gwo kè kase akòz gang ame sa yo ki yo menm gen rapò dirèk dirèk avèk pouvwa a, avèk gouvènman an, ebyen, e k ap kolabore, yo menm tou k ap kolabore avèk yon seri polisye, ebyen fè te genyen, te fè gwo atak kriminèl ak sanglan sou yo, ebyen pou yo te kapab pini yo akoz yo te konn manifeste kont pouvwa an plas la. Donk se yon fason pou yo te kapab bride yo, pou yo pa kontinye, non sèlman pou yo te pini yo, men pou yo te bride yo tou, pou yo pa kontinye manifeste kont pouvwa an plas la. Donk, Maxime Waters rapousuiv pou l di, genyen yon ane ki pase depi, enben, li te antreprann vizit sa a nan peyi Dayiti, donk pa genyen anyen ki chanje. Li di genyen yon seri ankèt kredib ki te fèt sou masak Lasalin nan pa yon seri de gwo enstitisyon nan peyi Dayiti kou aletranje, ebyen ki revele, rapò yo revele menm rezilta yo. Li di pami enstitisyon sa yo, ou te jwenn RNDDH ki se yon enstitisyon peyi Dayiti nan sosyete sivil la k ap defann dwa moun, ki te fè rapò l ki te di kisa k te pase Lasalin. Genyen misyon Nasyonzini ki te ap apiye lajistis nan peyi Dayiti a, MINUJIST, li menm tou ki te fè rapò pa l ki revele menm bagay yo. Li di genyen Wo Komisarya Dwa de Lòm ki te fè rapò pa l ki revele menm bagay yo e ki bay menm rezilta, kote sa ankèt yo pwouve ke efektivman masak la te fèt nan Lasalin, te genyen manm nan lapolis la epi avèk Jimmy Cherizier ki te patisipe nan masak sa. Epi te genyen tou DCPJ, ki se Direksyon Santral Polis Jidisyè nan peyi Dayiti, yon branch nan Polis Nasyonal Dayiti a, enben ki li menm tou te fè rapò pa l, ebyen, tout enstitisyon sa yo te denonse nan rapò yo, enben, vyolans ki genyen motivasyon politik ki ap fèt sou popilasyon nan katye popilè yo. Maxime Waters di, E poutan, otè prezime ki komèt krim sa yo, ebyen, yo pa janm tradui yo devan lajistis, Leta, lajistis pa janm rele yo, ebyen, pou met kòd nan kou yo pou krim yo te komèt sou popilasyon an. Donk li di, ebyen, li te avèti otorite nan peyi Dayiti yo nan mwa davril 2019 la, ebyen, lefètke kriminèl sa yo, yo menm, yo ki komèt atak kriminèl sa yo, ki komèt krim sa yo sou popilasyon an, yo pa janm parèt devan lajistis, ebyen, sa kapab ankouraje yo kontinye komèt gwo krim sou popilasyon an nan peyi Dayiti. E li di li regrèt, ebyen, li gen rezon, ebyen, se sa ki kontinye ap fèt malerezman, ebyen, vyolans sa yo kontinye ap fèt nan peyi Dayiti akoz ke, ebyen, kriminèl yo, yo menm, yo pa jwenn, ebyen, sa yo merite pou krim yo komèt sou popilasyon an. Donk, li di piske te genyen efektivman motivasyon, sa ap kontinye motive.